Esa batola anda entre 1500 a 4000 dólares. Maten an m te met doun mwen anlè, m te konn kibò e de kiyès Roody Roodboy te enspire pou l te bay look sa pou jou anivèsè li. Enben, nan vire avèk doun nan dan lespas, m al tonbe sou jèn enfliyansè sa ki rele Reuben Larkin. Reuben Larkin se yon Britanik, nan moman n ap pale a ki gen anviwon 312 followers sou Instagram. Li se yon jèn enfliyansè ki trè fame nan mond mòd la. E l se yon kreyatè kontni TikTok. Nan minit n ap pale a, li gen anviwon 228 000 followers sou TikTok. Nan jan li vann tèt li sou rezo a, li trè komik nan defile l yo, nan kèk gala ke li patisipe, e fason li kreye kontni pou l met sou platfòm li yo. La a nou ka wè kèk foto komik ke li pataje sou kont Instagram ni. Lè mwen te wè foto Roody an maten an, mwen te trè kirye sou wòb li te mete an. Sa te pouse m voye dwòn mwen anlè pou m te chache pri wòb sa koute. Nan imaj dwòn mwen ban mwen, jèn enfliyansè sa te fè foto avèk wòb sa jou ki te 17 janvye 2024 la. E foto sa te fèt a Pari, nan venue Palais de Tokyo. E pou achte foto jèn enfliyansè sa avèk wòb pare pa Roody Roodboy la, w ap peye anviwon 475 ewo nan minit n ap pale a, ki ekivo a 67 295 goud. E lè m te vire dwòn mwen nan lòt bò pou m te ka jwenn pri wòb sa ki sou enfliyansè sa, selon sa m jwenn, wòb sa koute nan minit n ap pale a 3795 ewo, ki ekivo a 537 652 goud. An rezime, si e nan pri sa Roody Roodboy ta achte wòb pa li a, li ta sipoze fè yon envestisman de 3500 dola a 5000 dola pou abiman pou foto jou fèt li an. E pou m ajoute, nou pa ka fini videyo sa a pou m pa konn kiyès Roody Roodboy ye. Vrè non Roody Roodboy se Roody Petuel Dauphin. Roody fèt jou ki te 27 jwen 1988. Roody leve nan fanmi ki gen 3 timoun e se li ki premye pitit fanmi an. E san nou pa ale twò lwen, tout moun konn nan ki kondisyon Roody pèdi manman n a papa l nan peyi a. Nou ka di ke Roody start yon karyè mizikal amatè an 2008 nan Digicel Star, lè sa l te pami 10 finalis yo. E an 2010 li te retounen nan Digicel Star, li te tèmine twazyèm loreya. Roody te start karyè mizikal pwofesyonèl li avèk Steeve e Herby Azor lè yo te lanse premye mizik yo ki se Mizik Malè m. E premye mizik solo Roody te titre Pa Dekouraje. Depi 2020, nou p ap pa fè yon top 5 atis maskilen ann Ayiti pou n pa met Roody Roodboy, pou m pa di se atis maskilen nan moman la ki pi popilè. Apa de popilarite li, nou ka di Roody Roodboy se youn nan atis maskilen ki gen plis rekò nan etchenmay la. Pa egzanp, se premye atis ki gen 1 milyon followers sou Instagram, se premye atis solo ki chanpyon nan kanaval, se atis nan moman la ki gen videyo gen plis views sou YouTube, e lòt rekò ankò. E kòm antreprenè, nou ka di Roody start premye biznis li an 2021, lè l te soti kolaborasyon l avèk Joker Electronic sou kas Roody Boy 1, Roody Boy 2 yo. E aprè, Roody ta pral soti pwòp aplikasyon n sou App Store ki se Roody Roodboy, epi ouvè yon shop an Repiblik Dominikèn nan zòn Santiago ki rele Four Seasons. 24 fevriye 2019, Roody Roodboy fè premye pitit li ki se Roodensley Dauphin avèk madanm li ki se Sofia, yo ba l yon ti jwèt non Mamòl. E an fevriye 2021, pou l te rann omaj avèk madanm li ki se Mamòl, li te soti yon mizik ki rele Ou pa gen parèy. An gwo, se tout sa nou ka di de Roody Roodboy. Pa bliye si w renmen stil de kontni sa, like videyo sa, pataje l ba yon lòt moun e abòne avèk paj la. Se te Oscar, n ap back pou yon lòt videyo. Gang, gang.